pale. Fò n pale, fò n pale mezanmi, si ke nou pa pale ke nou ap toufe. E sa se Mastèz, on mizik ke anpil radyo toujou renmen pase paske li gen yon karaktè angaje, ban nou di l sa menm, se yon mizik angaje kote ke mesye yo t ap defann peyi yo, se de mesye ki moutre ke yo se de patriyòt ki trè, trè vanyan. E m panse ke de nos jours ke ou pa jwenn jan de atis sa yo ankò, atis ki toujou montre ke yo ap travay pou lapatri, atis ki toujou montre ke y ap defann peyi yo, e ki toujou montre ke yo gon karaktè, on dinite e lakay yo. So, nou pa jwenn sa yo, nou pèdi jan de atis sa yo, paske politisyen prèske fin achte memwa yo, politisyen prèske fin achte enspirasyon yo. Lè m di sa, m panse ke nou ap eseye konprann. Ou ka tande ane sa ke gen yon atis, yon gwoup ki fè yon kanaval e ki eksprime sa ki pa fè w byen, ki eksprime lavi chè an, ki eksprime kòman sa ye avèk ti machann yo, kòman sa ye nan pati mas lan. So, epi ane k ap vini la, ou wè se menm moun sa yo ke y ap bay ochan an, tandike pa gen anyen ki chanje, pa gen anyen, anyen ki chanje. So, nou prèske pa jwenn jan de atis sa yo ki kapab di m prè pou ke m mouri pou peyi an, nou pa jwenn atis sa yo ankò ki di ke m prè pou ke m pran egzil pou peyi an, e m prè pou m fè tou, paske yo rive nan yon moman ke yo vann enspirasyon, yo vann moun ke yo ye, yo vann nanm yo, but nou kapab di se kòmsi ke nou pa egziste ankò, ke nou vin pi mal e pa rapò de jan ke nou te ye. But bwavo ansanm avèk Mastèz, bwavo avèk atis sa yo, e kòman m te kapab di sa, genyen, e pa rèv non, Chandèl, jan de atis sa yo ki te toujou moutre ke yo prè pou yo fè nenpòt bagay pou pèp sa. Ebyen, kounye a se pa sa ke nou genyen ankò. Atis yo kounye a la, yo vann yon lòt enspirasyon ke yo nan yon lòt mond. Donk, jan ke m di nou an, emisyon.